Nou fistre paske nou pa gen ase materyèl nan men nou, yo avèk gwo zam, yo pwente sou nou. N ap toujou fristre pou lajan k ap brase nan peyi a, ou wè nèg ki menm ilegal, k ap fè san koule nan peyi a, se yo yo plis jwenn mwayen, yo jwenn gwo zam pou batay, alevwa nou menm k ap ede popilasyon an, sa pa rive vin jwenn nou, nou fristre. Ou se yon ajan BSAP ki trè koni, esplike nou kisa w kapab esplike popilasyon an de sitiyasyon sa ki t ap evolye jounen madi an pa lòt bò kanal la, pi presizman anfas sòlda dominiken yo. Bon, sitiyasyon sa vin rive fèt se akoz ou konnen dominiken yo fè baraj yo, kounye a yo pwofite menm moman sa pou yo pase sou zòn dè do baraj la, sa vle di Ayiti yon zòn nou itilize kòm zòn nit, men yo pa ta sipoze fè l jan fè l la. Nèg yo pase ak 2 machin blennde, ok, gwo mi, gwo zam loud nan man yo pwente sou pèp la. Ok, gwo zam lou pwente sou pèp, yon bagay ki pa ta sipoze fèt. Sa te moute kòlè pèp la, ok, nèg ki gen manchèt rale, boutèy, tout bagay, nèg ki gen mouchwa rele, men nou menm, nou te wè se kanal la ki primòdyal pou nou, ki se kalme tansyon an. Ou wè sa m di w la, se di pèp la rete kal, nou avè yo. Sòlda dominiken yo pwente sou nou konsekitivman. Yo an pozisyon de konba, nou mete nou an pozisyon de konba ak fèb mwayen nou genyen. Sa vle di se te jis yon bagay konsa. Alò, gen enfòmasyon ki ta fè kwè ke depi yè swa yo dezame plizyè ajan BSAP. Ou menm etanke yon ajan. Bon, enfòmasyon sou afè dezame plizyè BSAP la, ni nou pa gen bagay konsa. Pa gen afè dezame ajan BSAP, pa gen bagay konsa k fèt. Ok. Ok. Jodi a la nou panse BSAP nan Nòdès ta sipoze jwenn plis materyèl pou. Wi, wi, ekipman. Paske nou, quand il s'agit de fann la patri menm, nou tout peyi nou wè tout Ayisyen toujou prè. Alevwa nou menm ki te deja nan anviwònman an. Ok. Antanke ajan BSAP, di nou, kòman ou konprann sa ki pase jodi a? Se yon sòt de pwovokasyon. Ok, sa se yon pwovokasyon li ye. Men nou menm, nou pa pran nan pwovokasyon. Sa k primòdyal pou nou, se kanal la. Ok, se sa nou fè pèp la konprann, nou eseye kalme. Pou jiska prezan nou ka wè tansyon an wo, men nou eseye ap dyaloge ak pèp la, epi w ap wè nou gen sòlda ki pozisyone sou sòlda dominiken yo, epi nou gen yon ekip sòlda tou k ap pale avè pèp la. Sa vle di se toujou konsa depi o debi konfli a, se konsa nou fè l. Etanke gad anviwònmantal, m remake gen plizyè bòs k ap travay nan kanal la ki dlo sot nan je yo. Pou pi presizman, Milou. Bon, dlo sot nan je nou, nèg yo, se pa rapò jan yo wè lame dominiken an ame pou pèp la, yo panse nou ta pral fè bak. Non, paske nou menm nou di sa deja, nou p ap kouri pou yo, nou p ap kouri sou yo. Mesaj m ap tou lanse ba pèp ayisyen an, ann tou pwofite okazyon sa yo, oke, pou n kapab gen, pou n kapab batay, chak moun pou asime responsablite yo, pou n kapab batay pou n gen yon Ayiti miyò kote tout moun ka viv. Paske kòm premye pèp nwa lib, se pa la pou nou ta ye. Se yon pèp nou t ap okipe, se pa li pou ki t ap sipoze fè nou gwo menas konsa. E si n pa prepare nou, pa bliye, Repiblik Dominikèn poko janm fè yon batay menm nan vi yo. E si yo gen pou goumen, sa k Ayiti yo gen pou goumen. Sa vle di, Leta ayisyen, nou menm Ayisyen, fòk nou prepare nou, fòk nou prepare nou a kenenpòt lè Dominiken ta eseye atake pou nou riposte. Men, popilasyon an trè an kolè wi. Bon, popilasyon an tèlman an kolè la. Malgre w tande yo an kòlè, yo pa an kòlè avè nou. Yo an kòlè pou manifeste kont sa nou bezwen nou pa ka jwenn sou tèren an. E nou di sa deja, nou p ap fè bak, oke. Nou te deja sou sòl la, tan pou kanal sa pa gen moun ki ka etire nou pou di nou fè bak pou nou lèse pèp la jamè menm yon segonn. Lannwit kon lajounen nou solidè ak pèp la e nou di pèp ayisyen rete solidè. E apre bagay kanal sa. E apre batay kanal sa, nou sipoze fè yon batay pou nou chanje peyi a kote pou tout moun ka viv. Nou deja fè demand pou ranfò avèk lòt BSAP ki nan. Wi, wi, sa deja fèt, pa bliye lè yo gon distans. Men esansyèl la pou nou, se depi nou gen mwayen de konba, sa vle di nou ka gen konbetan ap goumen jiskaske, jiskaske gen ranfò, ok? Men nou menm, moral nou, moral nou, nou pa entimide, nou trè kal. Alò, yon dènye mesaj pou popilasyon Wanament lan. Dènye mesaj popilasyon an, rete kal, nou pa pran nan entimidasyon, e n ap di pèp ayisyen, lè a rive. Lè a rive pou n pran desten nou an men, pou n kapab travay pou n chanje peyi a. Ok, mèsi. Dakò. Pozisyon de konba, nou mete nou an pozisyon de konba ak fèb mwayen nou genyen. Sa vle di se te jis yon bagay konsa. Alò, gen enfòmasyon ki ta fè kwè ke depi yè swa yo dezame plizyè ajan BSAP. Ou menm etanke yon ajan. Bon, enfòmasyon sou afè dezame plizyè BSAP la, ni nou pa gen bagay konsa. Pa gen afè dezame ajan BSAP, pa gen bagay konsa k fèt. Ok. Ok. Jodi a la nou panse BSAP nan Nòdès ta sipoze jwenn plis materyèl pou. Wi, wi, ekipman. Paske nou, quand il s'agit de fann la patri menm, nou tout peyi nou wè tout Ayisyen toujou prè. Alevwa nou menm ki te deja nan anviwònman an. Ok. Antanke ajan BSAP, di nou, kòman ou konprann sa k pase jodi a? Se yon sòt de pwovokasyon. Ok, sa se yon pwovokasyon li ye. Men nou menm, nou pa pran nan pwovokasyon. Sa k primòdyal pou nou, se kanal la. Ok, se sa nou fè pèp la konprann, nou eseye kalme. Pou jiska prezan nou ka wè tansyon an wo, men nou eseye ap dyaloge ak pèp la, epi w ap wè nou gen sòlda ki pozisyone sou sòlda dominiken yo, epi nou gen yon ekip sòlda tou k ap pale avè pèp la. Sa vle di se toujou konsa depi o debi konfli a, se konsa nou fè l. Antanke gad anviwònmantal, m remake gen plizyè bòs k ap travay nan kanal la ki dlo sot nan je yo. Pli presizman, Milou. Bon, dlo sot nan je nou, nèg yo, se pa rapò jan yo wè lame dominiken an ame pou pèp la, yo panse nou ta pral fè bak. Non, paske nou menm nou di sa deja, nou p ap kouri pou yo, nou p ap kouri sou yo.